Pale, près ekri, près televize, medya an liy yo. Jodi a, ki se 4 jiyè 2024, yon ansanm dòganizasyon, MVP, Projomo, Amijomo, mete avèk Fonòd, Komite 100 pou 100 Dyaspora, Ayiti Dyaspora Reyini. Nou se ansanm dòganizasyon ki rankontre laprès maten an nan objektif pou nou kapab anonse a popilasyon an e envite popilasyon an d'une part, anonse yo e envite yo alafwa nan twazyèm ane komemorasyon asasina Prezidan Jovenel Moïse. Poukisa n ap fè mouvman sa yo? N ap fè yo, se nan bi pou nou kapab anpeche pwojè enperyalis lan, pwojè oligat kowonpi yo triyonfe. Paske, kisa yo vle? Se pou moun pa pale ditou ankò de Jovenel Moïse. Sa k fè yo pa anbrase, kontinye ansanm de pwojè Jovenel t ap fè, ki ta prale nan sans popilasyon an, se pou moun kapab bliye Jovenel Moïse. Yo pa pale de Kafou, de santral elektrik Kafou, santral elektrik Okap, yo pa pale, yo pa vle pale inogire wout, yo pa vle inogire kesyon izin asfalt. Tout sa yo se jis pou moun pa pale de Jovenel Moïse. Nou genyen yon konsèy krèy ki gen nan tèt li 9 moun. Pami 9 moun sa yo, gen 4 enkilpe ladan yo. Men, malgre yo enstale, yo pran pouvwa, yo pa menm mansyone ke gon prezidan ki merite jistis, gon leson, gon egzanp pou nou trase, pou pèmèt ke sa k pase a, pou sa pa janm repete ankò nan istwa nou, asasine yon prezidan nan chanm lakay li. Nou gen gouvènè, premye minis Garry Conille ki vini la. Li vini avèk yon fèy de wout, nan fèy de wout la blan an tou di l, wè dosye Jovenel Moïse la, pa mansyone sa ditou nan dokiman, ni nan entwodiksyon, ni nan liy de direksyon w ap bay. Sa vle di pou nou menm, nou konprann se yon plan byen moute, se yon demach pou penerize davantaj batay pou anpeche Jovenel Moïse jwenn jistis lan ki pèmèt Doktè Garry Conille la. Men, nou menm, kòm moun k ap fè rezistans, konviksyon nou, detèminasyon nou, ke se komite, ke se Ayiti Dyaspora Reyini, Fonòd, melanje avèk ansanm lòt òganizasyon, nou di 7 jiyè, 6 jiyè, n ap genyen yon mès k ap fèt nan legliz Kriswa pou nou kapab, nan lide toujou kenbe memwa prezidan an vivan. Toujou 6 jiyè dan lapremidi vè 6 è, 7 è, 8 è, n ap genyen yon veye patriyotik devan kay prezidan Jovenel Moïse nan Pèleren 5. Toujou pou nou kenbe nan kad pwosesis komemorasyon an. Epi dimanch k ap 7 jiyè a, n ap gen yon rasanbleman k ap fèt devan televizyon nasyonal. Òganizasyon sa yo ap gen pou fè otowout de Dèlma pou nou al bout devan BINUH. Lè nou rive devan BINUH, paske sa k fè nou pral devan BINUH, paske nou konnen kominote entènasyonal la, ou di mwen kominote oksidantal la, li jwe yon wòl preponderan dan lasasina de Jovenel Moïse, ki reprezante pa le Core Group. Lè w di BINUH, ou di le Core Group, enbyen dimanch n ap devan Core Group. E pandan n ap devan Core Group, ap gen yon lòt aktivite devan lokal, devan kay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kote n ap gen fanfa, n ap gen timoun, kote n ap pèmèt enkane nan tèt timoun yo ke te gen yon prezidan ki te gen yon pwojè pou peyi a, pou avni yo. E te gen yon gwoup mèsenè, kriminèl, asasen ki te fè tout sa yo konnen. Non sèlman yo te touye prezidan an o pwendvi lopinyon, men yo te rive asasinen l fizikman avèk inik objektif pou l pa t mete an plas pwojè l la, vizyon l nan, ki te pou amelyore popilasyon an. An gwo, se ansanm daktivite sa yo. Nan maten dimanch, n ap gen moun ki pou resevwa, moun k ap vin depoze jèb flè. N ap tann tout moun. N ap tann moun ki gen temwanyaj. N ap tann moun k ap vin fè solidarite jiskaske nou di nou p ap kanpe, jiskaske limyè fèt sou ansanm de kriminèl ki te finanse lasasina de Jovenel Moïse e poukwa pa pou nou pa jwenn reparasyon pou Jovenel, paske Jovenel pa mouri paske l t ap chèche manje pou madanm nan pitit li, men Jovenel mouri paske l te rantre nan yon pwojè ki t ale alankont de pwojè oligat kowonpi yo. Ou pale de yon gwoup. gwoup moun ki, yon gwoup krèy. Gwoup krèy sa, se kiyès yo ye? Nou konnen krèy se moun ki nan k ap fè e, ti bagay ou konnen an. Sò. Nèg k ap fwote. Vwala. Se ki gwoup moun sa yo? Gwoup moun sa yo ou pa nan peyi a. Yo stasyone yo nan Vila Dakèy. Paske ou konnen nèg gang ame di yo pa ka desann palè. Kounye a la se Vila Dakèy yo fè yon kote bèl vila. Gason ak gason ap kreye, yo ap fè krèy, yo ap fwote, yo ap frape, sa k ap blese, sa k ap kouri, kouri. Men ki pa gen anyen de peyi, pa gen enterè, pa gen anyen d Ayiti. Konsèy krèy ki la, 1. Raple w li gen 9 moun. Gen 2 moun yo di ki la pou obsève nèg k ap moun k ap kreye yo. Pou obsève. Men nou konnen 2 moun pa ka ap veye 7 moun. Paske yo entelijan, yo rapid, yo prese, yo nan sa, tout ti bagay yo. Men nan 4 lòt, nan 7 lòt moun nan, gen 4 nan yo. Nou vle ke laprès, peyi a, nasyon an, lemonn antye konnen. Pandan Doktè Garry Conille di l ap vin batay kont lakoripsyon, men nan konsèy krèy ki nome l la, konsèy krèy yo rele krèy prezidansyèl la, nan konsèy sa a gen 4 manm ki enkilpe pou enfraksyon grav devan lajistis, ki nan kabinè denstriksyon. Se kiyès yo ye? Ou genyen Fritz Alphonse Jean. Fritz Alphonse Jean, yo enkilpe l paske li detounen lajan, lò, rezèv lò Bank Santral, ki se te 18 milyon 581 mil 580 70 ons dò nan Bank Santral. Misye vann ons lan. Fritz Jean te vann ons lan 58 dola 40 santim. Moun k achte ons lan 58 dola 40 santim nan al revann li 1800 dola ons. Fritz Jean vann pa nou an 58 dola, 58 dola 40 santim, konprann byen wi, 58 dola 40 santim. Lal moun k achte l Etazini ki achte l nan men nan al revann li li menm 1800 dola nan fè diferans e li vann plis pase 18 milyon ons lò.